ou kapab di nou, nan eksperyans ou fè, ki relasyon ou santi legliz katolik genyen avèk Lisifè, avèk dyab? Ki relasyon ou santi genyen la? Legliz, mwen salye nou nan non Jezi. Relasyon legliz katolik avèk legliz pwotestan, batis, se ke legliz katolik se peristil mond envizib li ye sou tè a. Peristil modènize ke li ye. Sa vle di ke lè yon moun ou ale nan legliz katolik, ou al priye, ou gon nonb de dyab ki rantre sou ou, paske chak sen gen yon nonb de espri ki mache dèyè l. Chak sen yo. Se de mèm lè yon moun ap fè pelerinaj, lè yon moun ap fè misyon pou Bondye, ou genyen plis, ou vin gen plis gras, se menm jan avèk yon moun k ap fè pelerinaj, chak lè, kòmsi ou ale nan yon pye sen, ou vin plis andyable, ou vin gen plis baka sou ou. Amen. Nou konprann sa, paske ou fè nou konprann sa. Donk, ou menm di nou, avan ou te konvèti, ki wòl ou te jwe nan Satan, nan mond, kisa ou t ap fè? Kisa ou t ap fè? Avan m te konvèti, wòl mwen te konn jwe, se te, mwen te ap travay avèk lasirèn. Sa m te konn fè pou lasirèn, m te konn mache kraze fwaye tout kretyen, tankou tout moun kòmsi ki legliz, ki gen madanm yo, yo pa, kòmsi yo pa dwat, lavi yo pa dwat, tankou m pase, m kraze fwaye yo, m mete divizyon, epi m di m ap marye avè yo, epoutan m pa bezwen yo vre, paske se misyon m ap ranpli pou espri. Waw! Mache kraze fwaye. Ofri mesye yo pou marye avèk yo, e ou p ap marye avèk yo vre. Non. Men sa se yon misyon lasirèn te ba w, te ba w. Ou ranpli. Te ba w ranpli. Èske ou te jwenn anpil moun konsa ou kraze fwaye yo? M te jwenn yon pakèt moun. Moun nan legliz? Moun legliz, moun k ap viv ayè, toupatou. M te jwenn anpil moun. Kraze anpil fwaye. Anpil fwaye. Ok. E lasirèn, alò lasirèn e labalèn, kòm ta di yo, de espri sa yo, se espri anba dlo yo ye, pa vre? Wi. Espri anba dlo. Donk, yo, èske yo, ki target yo? Sa vle di, kisa yo, ki bi vize yo avèk legliz? Èske yo gen yon bi vize pou legliz la? Wi. Ok, kisa? Wòl lasirèn, se fè tout ti jèn fi, tout ti jèn gason yo cho, tankou yo toujou, menm lè yo poko gen laj pou yo renmen, l ap pouse yo pou yo renmen, e wòl lasirèn ankò, lasirèn pa vle yon fwaye ditou, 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 ditou. Lasirèn se bouldozè pou fwaye. Wi, li pa vle yon fwaye ditou, sitou pou fwaye kretyen yo. Amen. Waw. Ok, sa vle di ke l ap fè ti jèn yo cho. Gen de fwa nou wè jèn yo pa ka kenbe kò yo nan tout kalte bagay. Poutan se lasirèn k ap pouse yo, k ap pouse yo nan kondisyon konsa. Donk, èske wòl ou te konn travay pou travay kont timoun yo tou, oubyen se kont fwaye sèlman ou te konn travay? Kont fwaye sèlman m te konn travay. M te konn travay. Èske gen espri k ap travay ak timoun yo, k ap travay pou timoun yo, k ap fè yo vin cho? Èske gen espri ki dèyè yo menm? Chak espri jwe yon wòl nan lavi yon moun k ap viv, paske pa bliye espri yo di konsa ke yo pa pral peri nan lanfè pou kont yo. Chak espri yo fè yon efè nan lavi jenès lan, nan lavi tout moun k ap viv. Sa vle di chak moun gen yon seri despri k ap bat pou l atake w, pou l kapab genyen w. Donk, sa vle di ke ki konsèy ou ta va ba kretyen, ki kretyen ki anndan legliz, ki jan pou, ki siveyans yo dwe fè ak lavi yo? Konsèy m pote pou kretyen yo, yon moun ou se kretyen, ou pa sipoze rantre anndan tout legliz w al priye. Waw! Paske gen legliz ou rantre ladan l w al priye, ou ka, legliz la, yo ka anjandre w avèk baka. Paske se pa tout legliz ou tande k ap di Jezi, k ap rele bon Jezi a vre. Lè ou menm ou sot kote w sòti, ou pa priye, ou pa mande Bondye direksyon, ou kouri rantre anndan legliz, ou vin priye. Lè konsa, se wè w ap gade w, w ap wè kòmsi anyen pa janm chanje pou ou. Paske gen legliz, se pa sèlman legliz katolik ki gen misyon k ap ranpli pou Lisifè. Pa bliye gen legliz pwotestan, gen legliz batis k ap ranpli misyon pou Lisifè tou. Waw! Wi. Waw! E non sèlman sa tou, m ap di avèk tout kretyen ki la, yon kretyen pa ta sipoze bay tout moun depoze men nan tèt li pou priye pou li. Amen. Fòk ou konn kiyès k ap depoze men nan tèt ou. Paske tout sa ki enpòtan yo, se la yo chita. Waw! Waw! Alò, gen kretyen yo ki bezwen mirak, yo kouri toupatou, depi yo tande mirak, yo toupatou. Mirak, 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 yo toupatou. sa vle di, èske ou panse toupatou sa yo vrèman gen mirak pou moun yo, vrèman? Se Jezi avan tout bagay, depi w fin gen Jezi mirak la posib. Se pa kouri dèyè mirak konsa, depi w rantre nan legliz se mirak, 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 yo pa janm pale w de levanjil sentete, ou mèt tou kouri kite legliz la. Ou mèt tou kouri kite l. Aww. Se pa ti koze. Èske ou fè, èske pandan ke, alò, m aprann ke ou te jwe wòl manbo yon lè. Wi. Èske pandan ou manbo a, ou te konn travay avèk kèk legliz pwotestan? Kòmsi ou gen kèk legliz pwotestan? Wi. M te konn travay pou yon pakèt pastè. Dèfwa m konn ap, kòmsi m konn avèk yon pastè m ap travay pou li, epi yo vin di m anndan konsa ke gen yon pastè k ap mande pou mwen. M fè yo kache l pou l pa rankontre avèk sa k anndan kote m nan. Sa vle di ou kache pastè pou yo pa jwenn ak pastè. Sa vle di lè yo di gen pastè kay ka manbo, kay ka bòkò a, se yon bagay tout bon? Wi, li reyèl. Yo vin chèche degre pou yo mete legliz yo, pou legliz yo ka gen pil moun. E yo mete yon espri ki la pou fè mirak. Yo gen dwa chwazi rele espri a Jezi. Lè ou menm ou vin rantre legliz la, wi, ou pa ka rele l Jezi Kri, men yo gen dwa chwazi rele espri a Jezi. Lè ou menm ou rantre legliz la, ou konn se bon Jezi y ap rele, epoutan se Jezi pa yo y ap rele. Anmwey! Anmwey! Ou kwè nou tande bagay sa yo? Woo, kretyen antrave. Bon, jan nou konn kretyen sè m nan, ki dèyè mirak, depi yo kote yo tande yon bat men yo la, kote gen yon bat men yo la. Kote gen, bon, menm kote yo konnen, bon, gen legliz yo ki tranpe boutèy. Yo tranpe boutèy pou 1000 dola, 2000 dola. E, bon, malgre kretyen yo konnen sa, yo kouri ale. Gen nan yo ki kote y ap di konsa ke, e bay tan lajan, w ap wè y jwenn yon mirak. Pote tan lajan vini. Aprè sa, kretyen yo kouri paske yo bezwen mirak la, e achte mirak la. Se pa tout kretyen k ap fè sa. Yon kretyen ki sou de jenou l p ap pote lajan pou mirak paske tout bagay Bondye gratis. Ah, mwen, sa se levanjil k ap pale la, wi. Si nou te konprann, nou ta vrèman di amèn nan sa. Ah, sèvant, anpil revelasyon. Anpil revelasyon. Alò, sa m ap mande w ankò, pandan ke ou te manbo, èske ou te fè eksperyans avèk kèk gran legliz Ayiti, ou fè eksperyans avèk kèk nan yo, kòmsi daprè ou menm kounye a la ou deja konnen moun sa yo, yo pa kretyen vre, paske ou te fè eksperyans avèk yo? M fè de eksperyans avèk yon pakèt legliz ki pa legliz katolik. De e de. Wi. Pou de rezon politik, nou p ap mande w nonmen non yo, e nou pa gen dwa mande w fè sa. Men, e m kwè gen nan yo nou panse se bon legliz yo ye, e poutan gen eksperyans ki fèt ake yo. Gwo eksperyans. Bondye beni w. Bondye beni w. Waw. M pa konnen si gon moun ki gen yon kesyon sou zafè legliz ankò, e rapò ak legliz. Nan liy nou ye a la, nan l ap rete, nou pa vle moun fè lòt koze. Ok. Si w gen bagay ou vle di konsènan legliz ankò, di. M pa te vle lage pou n ap di tout koze, tout koze, tout koze. M ap di avèk tout kretyen ki la, kretyen pa sipoze nan mache kay ougan. E si ou gon pwoblèm, ou pa sipoze voye lajan pou y al gade pou ou. Paske chak espri ki travay pou ou, li retire yon ane sou laj ou. Hein? Lè yon moun ap mache kay ougan, ou ap wè l vin vyeyi pa fòs. Moun nan mèt te gon ti kras laj, men pa bliye chak espri ou rele, menm lè se te yon chapit ou te vin fè, li retire yon ane sou laj ou. Waw! E kretyen pa mete dèy sou yo. Lè ou gon moun mouri, depi se kretyen ou ye, ou pa annafè avèk dèy. Se kè w ki dèy la. Paske lè yon kretyen met dèy sou li, se bawon samdi w ap onore. Tande, m pa kwè nou tande dènye bout la. Li di lè yon kretyen mete dèy sou li, se bawon samdi w ap onore. Nou tande sa? Yon kretyen ka ta, fò m pote dèy pou manman, fò m pote dèy pou papa, pou Satan w ap pote dèy. Ki kesyon ye? Tankou si yon moun, menm si w anndan legliz, ou ta vle abiye avèk yon rad nwa, si ou mare tèt ou avèk yon lòt koulè mouchwa, èske sa s on lòt pwoblèm ye? Oubyen se rad nwa pou w pa mete menm? Ou ka mete rad nwa, sa depan e poukisa, kòmsi rad nwa ou mete sou ou a, sa depan de poukisa w mete l. Si ou gen yon moun ki mouri, ou chita la se rad nwa, rad nwa, rad nwa, w ap onore bawon samdi, men tout koulè fèt pou mete. E non sèlman sa, tou m ap di a tout kretyen ki la, moun kretyen pa fete fèt Sen Valanten. Kretyen pa fete fèt dè mè. Paske chak jou se fèt pou yon kretyen. Depi yon kretyen ap fete fèt dè mè, se manman Mari w ap onore. Waw! Waw! Veye lè lè a rive, kan lè a rive m ap fèmen, n a vin demen si Dye vle. Ok. Yo, y ap pale de Nwèl, sa w panse de fèt Nwèl la? Fèt dyab, fèt Nwèl ye. Kretyen pa fete fèt Nwèl. Chak jou se fèt pou yon kretyen. Kretyen pa fete fèt Nwèl, ni fèt dè mè, sa se fèt dyab yo ye. Fèt espri yo ye. Gen kretyen ki nan kanaval. Kanaval pa pou kretyen, paske dyab ki patwone kanaval la, li rele Atisole Miwa. Ou pa wè lè medam yo pral nan kanaval, yo klere tankou se yon miwa, se Atisole Miwa ki nan yo. Donk, ok. Bondye beni nou. Yon kesyon m ta vle poze w, yon fwa m te ale Pòtoprens, e men m pa te konnen avèk ki moun dirèkteman m t ap kwaze. Men m te kwaze avèk yon bòkò. Epi men jou a m t ale a m te yon jou lendi maten, epi m te abiye an nwa e blan. Aprè sa lè m parèt li di konsa, Li di, waw ou konn abiye anpil. Epi m di konsa, poukisa m konn abiye a? Li di m konsa ke jodi lendi se konsa bèl fanm nwa abiye, di m kiyès kisa espri bèl fanm nwa sa ye, epi kisa li konn fè nan moun, paske m te mete rad nwa e blan, epi di m rad nwa e blan se pou bèl fanm nwa, m abiye pou bèl fanm nwa. M poze w kesyon sa pou reponn mwen Si gen yon bagay ki rele bèl fanm nwa. Ebyen ok, m byen kontan w poze kesyon sa. Gen yon espri ki rele Notre Dame du Perpétuel Secours ki se ki nan legliz katolik. Li gen Erzulie Dantor ki mache dèyè l, li se larèn sanpwèl. Men espri sa li menm, se avè l tout legliz katolik vann Ayiti. Sa vle di dyab sa, depi w wè san ap koule nan peyi a, se li ki responsab tout bagay sa yo. Notre Dame du Perpétuel Secours. W ap gade nan drapo Ayiti a gen yon palmis ladan l. Palmis ki nan drapo a, lè yon moun ap fè ekspedisyon dèyè yon moun, w ap gade, se yon papye tenbre ou pran pou ekri non moun w ap fè ekspedisyon dèyè l la, sa papye tenbre a gen ladan l yon palmis. Sa vle di palmis se pa yon bon bagay. M wè kretyen ap mete drapo e mouchwa avèk drapo Ayiti la nan tèt yo, y ap mete rad ki gen drapo Ayiti sou yo, li pa bon, paske li gen yon espri ladan l. Li gen yon espri ki patwone l. Paske drapo sa w ap gade, pa gen yon pyebwa ki ka grandi anba palmis. Pa gen yon pyebwa ki ka grandi anba palmis. E tout degre pou w fè, fò w pase pa palmis. Tout degre pou w fè, fò w pase pa palmis. Sa vle di degre ou te konn fè yo, ou te konn pase nan palmis. Wi, fò w pase pa palmis, paske palmis la, se pa yon bon pyebwa li ye menm ditou, ditou, ditou. Se yon bagay ki tipikman mistik. Ok, gade lè a pou mwen, kan lè a rive? Non, paske fò nou remèt. Bondye beni. 2 minit. Alò, Bondye beni. Alò, sèvant Bondye, alò, m ta renmen w fè ti pale m de soup premye janvye, silvouplè. M ta renmen w fè ti esplike m de sa, silvouplè. Premye janvye, pa bliye, se yon jou sakrifis li ye. Premye janvye se yon jou yo te dedye peyi a avèk dyab li ye. Ou menm ki kretyen, pa gen kretyen pa nan fè soup premye janvye. Amèn wi. Paske se dyab w ap bay manje. Ou ka chwazi nenpòt jou fè soup lakay ou. Men premye janvye kretyen pa nan soup ni premye ni 2 janvye. Paske se fèt dyab premye janvye li ye. Ale non, ale non. Ok, N ap fè silans. N ap fè silans. Nou regrete soup la. E sèvant nou ta renmen ou di nou kòm ou menm ou te fè eksperyans anpil nan mond lan. Kòm ou te fè eksperyans anpil nan mond lan, sa vle di ou gen kèk konesans sou kèk bagay, sou zafè moun ki legliz nou pa di kretyen, paske kretyen gen yon fason pou l konpòte. Sou zafè moun ki legliz men ki toujou ap itilize kèk bagay ki nan mond lan tankou fo cheve, pèmanant, e bijou, sa yo. Apre sa moun pa vin ankò tande lè a fini. Eseye di nou kèk bagay sou sa ki espri tou ki patwone yo pou pèmèt moun ap pede mete yo. Mèsi. Ok. Chak bagay gen yon espri ki patwone l. Bijou a, se Èzili Freda ki patwone bijou a. Bijou, sa vle lè w di bijou, zanno nan zòrèy. Zanno, Medam yo k ap vin ak zanno nan zòrèy legliz la. Se Èzili Freda ki patwone l. Bann Èzili yo, retire yo pou nou souple. Epi, lè w wè moun nan kòmsi li chita l ap mete fa nan bouch li, lè m fèk rankontre avèk lasirèn, se li m wè ki te gen fa nan bouch li, lè m fèk rankontre avè l. Se lasirèn ki renmen mete fa nan bouch li. Moun kòmsi k ap woze zong yo, se lasirèn ki woze zong li. Epi m wè gon jan medam yo fè zong yo pwent file, si w konn se zong poul, yo pa menm konn siyifikasyon l. Lè m fèk rankontre avèk lasirèn, m etone paske m wè se nan men tout bagay espri fè se yo Ayisyen fè, y ap kopye sou atis aletranje. Pa bliye atis yo, yo menm, yo genyen yon espri kòmsi yo sèvi, tout sa espri a ba yo lòd fè, yo fè l. Sa vle di ou menm kòmsi ki wè atis la fè, ou fè tou, espri a atis lan sèvi an li nan ou tou. Epi fo cheve, konsènan fo cheve, moun k ap met koulè nan cheve yo, se yon espri ki rele zing ki responsab bagay sa. Zing. Zing. Ok. Kòm ou konn wè, m konnen ou konn wè lasirèn fas a fas? Wi. Alò, kesyon an prale nan tèt mwen, wi. Donk, ban nou yon ti esplikasyon, kijan ou konn wè l, kisa ou, èske gon bagay ou pa t ko di nou de li? Èske se nan dòmi ou konn wè lasirèn oubyen nan je klè? M wè l nan dòmi, m wè l nan je klè. Lasirèn fèt, anba l pwason, li wouj, anba l pwason, anlè l moun. Li gon cheve, cheve a long nan tèt li, epi li toujou gon vèni wouj nan zong li, on fa wouj nan bouch li. Konsa, li toujou abiye avèk pil bijou sou li. E m wè medam yo konn gon wòb ke long y ap mete, yo di se mòd a la sirèn. Lasirèn ki vini avèk mòd sa. Men, larèt, nou konn wè? On wòd latche long. Ok. Ok. Non, non, lè a rive. Depi lè a rive, bloke, tande, paske ou gen anpil bagay pou fè. Lè a fini. Lè a fini. Ale vit, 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 vit. Non, m di w lè a fini, w ap di gen 3 moun. Sèvant, men kesyon m ap poze w, silvouplè. Etandone ou fè anpil eksperyans nan bagay mond envizib la, e ni sa ki an wotè a tout pa ki vizib, men sa m ap mande w, gen anpil moun ki kretyen, ki di yo kretyen, men ki legliz e ki pastè tou, men ki mete timoun yo nan lekòl katolik yo. Lekòl kongreganis. Epi, gen kèk fwa, lè yo mande pou yo fè kominyon, timoun yo menm, paran yo, kèlkeswa gran kretyen yo, oubyen gwo pastè yo, anpil gwo pastè, yo fè kominyon timoun yo. Yo fè kominyon timoun nan an kachèt. Kisa w wè de bagay sa antre moun sa yo? Lè m fini, m gon lòt ankò, m ap Non, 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 ou pa ka fè lòt ankò. Ou mèt remèt, ou mèt remèt. Mèsi. Sa m ap di nou konsènan pastè sa yo, sa m ap di nou konsènan kretyen sa yo, mwen menm m te nan lekòl mè tou. Yo te konn egzije m chak dimanch pou m al legliz. Men, lekòl ke m te ye a, chak lè w ap rantre, lè rantre dè klas, ou wè, ou konn jwenn lajan, ou konn jwenn poupe, ou konn jwenn yon pakèt bagay anndan lekòl la, konn gon pakèt timoun ki konn mouri, timoun sa yo pase nan sakrifis. Pa bliye chak lekòl mè, li gen yon sen ki patwone l. Chak lekòl mè gen yon sen ki patwone l. Ou menm, kòmsi k ap voye pitit ou, kòmsi lekòl la, ou pa priye pou li, ou voye l ale konsa, y ap anjandre labaka. Lè yon moun kòmsi ou mete pitit ou nan lekòl, kòmsi moun Kongreganis yo. Kongreganis yo, lè w mete pitit ou ladan yo, lè ou kominye timoun nan an kachèt, pa bliye timoun sa a, ou tou di, yo tou di l, pè a di konsa ke sa a m konsakre l a Lisifè, s on so yo mete sou timoun nan, sa se pou Lisifè l ye. E le pli souvan, timoun sa yo konn anile, yo pa vle levanjil ankò, yo ale, yo gate. Yo p ap janm dakò levanjil paske yo gentan fè lavaj sèvo pou yo, epi non sèlman sa tou, yo gentan gen so dyab la sou yo. Ok. Pa fè anpil pawòl non, di jis yon bagay. M ta renmen konnen ki eksperyans ou te fè ak dyab la. Yon eksperyans ou menm menm pèsonèl, e answit, kisa ki pouse w pou w vin la, pou w rantre nan levanjil? Eksperyans ke mwen te fè ansanm avèk dyab la, Se dènye eksperyans m te fè, se te avèk Lisifè m te fè l. Byen ke m fè yon pakèt lòt eksperyans avèk lòt espri yo, pi gwo eksperyans mwen fè se avèk patwòn Dayiti ki se Notre-Dame du Perpétuel Secours. Pi gwo eksperyans m fè se avè l mwen fè l. E dènye eksperyans m fè se avèk Lisifè mwen fè l. Li di m konsa ke lè l vin chèche m, li vin chèche m lakay mwen. Li di jodi a, nou bezwen w nan mond envizib. Li di dènye degre nan je klè. Li di dènye degre w potko pran an, m vin chèche w pou m ba ou l. M di se vre, li di m wi. Li di w pran tout degre yo nan men lòt espri yo, men ou poko pran pa m nan. Epi lè l vin chèche m, m te kouche, epi m met rad sou mwen, epi m pati avè l. Lè m parèt, m wè l rantre nan yon legliz katolik avè m nan mond envizib. Lè l rive nan mond, nan legliz katolik la, m wè yon pakèt moun chita, men majorite nan moun yo, yo pa tankou moun. Genyen anba yo koulèv, anlè yo moun, genyen anba yo cheval, anlè yo moun, genyen tout kalite. Men genyen konsa tou, genyen ki moun, ki vrèman moun. Epi yo chita nan asanble a, m wè l pase, l distribye kado bay tout moun, li pa ban mwen. M ap tann, m pa janm di anyen, epi m wè l parèt, jan lè nan legliz katolik yo konn ap fè pwosesyon avèk, e yo di konsa men Jezi ap pase, lonje men w touche Jezi, se sakreman an, lè gon bagay ki gen plis pouvwa anndan se sakreman, dèfwa se pa menm tout prèt ki ka manyen l avèk men yo konsa, fòk yo met yon gan ladan l tèlman l gen pouvwa ladan l. Li pase, li fin distribye kado bay tout moun, epi li parèt sou mwen. Li gade m, epi l foure men l anndan se sakreman an, li pran bagay ki gen plis pouvwa, ki klere anndan se sakreman an, li mete l nan pla men sa a. Epi li di se dènye degre sa w potko rete pou te pran. M di se vre, li di konsa ke, wè, nenpòt moun ki malad, ou mèt bouyi sa ou ba l bwè, maladi ap soti, paske maladi se nou k bay maladi, se pa maladi pa sot lòt kote ke nan nou. Li di tout maladi ou wè moun ap genyen sou tè a, li di se nou menm. Epi li di konsa ke ou konnen jenès la renmen sèks, li di konsa ke li mete plezi, li mete plezi pou kòmsi pou l ka bay jenès lan maladi, moun ou wè k ap gen fibwòm, moun k ap genyen kansè, yon pakèt lòt maladi. Chak espri patwone yon maladi. Paske gen yon maladi ki vini kounye a, moun yo konnen se yon bagay ki natirèl. Tankou maladi ou tande yon bò paralize ki se stroke, li pa natirèl ditou, se yon espri ki rele Alegba ki kokobe, ki mache yon bò, se li ki bay maladi sa. Chak maladi gon espri ki patwone l, ki gon espri dèyè l. Mèsi sèvant. Alò, kòm sèvitè sa te la lontan m pa vle pou li di konsa m pa bay li, men apre sa se hein? Non, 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 nou fini. Apre sa nou fini, n ap fini. Di. La gentan, hein? Li la, li la demen swa, li la aprè demen. E pa sèl aswè a. Non, non, non. Ok. Wi, kesyon m ta renmen poze sè a jodi a, depi l la se sè nou l ye. Eksperyans ke w fè nan mond mistik la, lè nou fè ekspedisyon dèyè do moun ki anndan legliz ki pa kretyen tout bon vre, moun sa mouri, se kisa yo fè avè l nan mond envizib? Dezyèm kesyon an se, lè yo fè ekspedisyon tou dèyè do yon moun ki kretyen tout bon, lè moun sa pa ka mouri, kòman l ensi fè li menm li konprann? M konprann. Ok. Lè ou fè ekspedisyon dèyè yon moun ki legliz, ki la kousi kousa, sa vle di se yon moun lè l mouri, sa se pou Lisifè menm li ye. Sa se yon moun kòmsi ki konsakre la, paske li t ap pase legliz Bondye a nan betiz. Sa vle di li la, li pa menm ase pou l separe nan mond envizib menm. Yo fè gwo sakrifis avè yo, bay moun manje, fè gwo sakrifis avè yo. Bay moun manje vyann ay? Bay moun manje vyann li, tout bagay. Men lè yon moun ki kretyen, lè w fè ekspedisyon dèyè l, dèfwa w konn fè ekspedisyon dèyè l epi l tounen dèyè w ankò. Lè yon moun kretyen. Epi tou, lè yon moun ki vrèman kretyen, nenpòt sa w fè dèyè l, l ap tounen kont ou. Menm lè l pa tounen kont ou, l ap tounen kont pitit ou, tout jenerasyon l ap suiv ou. Mèsi, mèsi sèvant. Ou mèt al repoze. Mèsi. Aswè a se tout kesyon pou aswè a. Li la demen swa. Li la vandredi nan jèn nan. E moun ki lwen k ap tande nan radyo, enben, si w vle tande plis, ou kapab vini demen swa, ou kapab vini, e n ap gen temwayaj yo k ap la, tout kesyon nou genyen konsènan monn envizib. Paske.